Bonjou e bonswa. Depandaman de lè oubyen jou w ap tande nou an. Depi w tande vwa sa, ou gentan konnen se Aprende Español con Nosotros ki antre lakay ou. Aprende Español Creole con Nosotros ki lakay ou, ok? Nan leson avan an, nou t ap pale w de nimewo kadinal yo. Kote nou te ba w anpil bagay e m si e sèten ke w aprann tou. Ok? Jodi a, nou twouve nesesè si nou ta ba ou nimewo kadinal yo, pou nou pa ta ba ou nimewo òdinal yo. Ok? Nimewo òdinal yo, nou pral wè l ansanm avèk ou la. N ap li pou ou an espanyòl, li di ke los ordinales son números que expresan una posición de un elemento. Los números ordinales representan un orden. Ok? Ya. Sa sa vle di? Nimewo òdinal yo, se nimewo ki eksprime yon pozisyon de yon eleman oubyen de plizyè eleman. Ok? E nimewo òdinal yo tou, yo prezante, yo toujou reprezante an òd. Sètadi ke de 1, de premye jiska lenfini. Se premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, ya, jiska lenfini, yo toujou reprezante an òd. Jodi a, n ap sèlman ba ou de premye rive jiska santyèm. Ok, n ap li pou ou. An espanyòl, premye se dice primer, ya, primer an espanyòl. Primer, premye. Oubyen tou, ou kapab di primero oubyen primera. Poukisa l primero, primera? Paske an espanyòl, jan li an fransè a, l'adjectif akòde avèk le nom toujou. Oubyen l'adjectif toujou akòde avèk le nom. Sa se adjektif la ki se primero. Ya, adjektif nimerik. Ok, si ou pral mete non an, si l ap, si e jou ou pral mete, ou konnen jou an espanyòl vle di día, w ap di primero día. Ok, paske día la, li o maskilen. Men si ou pral chache yon non ki se yon feminen, pa egzanp, si nou pran semana, an espanyòl, yo di semana, ok, ou p ap di primero semana, w ap di primera semana. Primera semana. Lè sa li p ap o la, l ap a. Ok, l ap vin fè primera semana. Ya? Sa te, sètadi ke se e menm jan li an fransè a, yo di adjektif akòde avèk le nom. An fransè, li t ap premye jou. An fransè toujou, li t ap première semaine. Ou konprann? A di se menm jan pou li ye an espanyòl. Ok. Yo di dezyèm, segundo. Si l ap maskil, l ap feminen, l ap segunda. Ok? Se depandaman de non an. Yo di twazyèm, tercer. Si w pa vle di tercer, ou di tercero oubyen tercera. Ya? Yo di katriyèm, cuatro, yeah? Cuarto, cuarto, oubyen cuarta. Ok? Senkyèm, quinto oubyen quinta. Sizyèm, sexto oubyen sexta. Ya? Setyèm, séptimo oubyen séptima. Uityèm, hein, uityèm yo di se octavo oubyen octava. Nevyèm, yo di noveno oubyen novena. Si w vle tou, ou ka di nona, nono oubyen nona. Pou feminen, l ap nona. Pou maskilen, l ap toujou nono. Konprann? Ya. Dizyèm, yo di décimo. Décimo. Décimo dizyèm, décima, toujou dizyèm. Ok. Onzyèm, se undécimo oubyen undécima. Konsa tou, ou ka di décimo primero. Ok? Paske, tande sa byen, an espanyòl, e pou kapab, apati de 11, hein, apati de 11, 12, 13, pou kapab arive di onzyèm, douzyèm, trèzyèm, sa, yo ba ou yon lòt prensip ou ka di l ankò. Donk, ou konn kòman yo di dizyèm lan. Yo di dizyèm lan se décimo. Si w bezwen di onzyèm, ou pran dizyèm nan, ou al pran kòman yo di 1 an. Ok? Ou pran dizyèm plis 1. Lè sa l ap vin ba ou décimo primero, men ni la, pou di onzyèm. Ou kapab di onzyèm tou. undécimo oubyen undécima, konsa tou kapab di décimo primero, décimo segundo, décimo tercero. Lè pou di 12 la, ou kapab di duodécimo oubyen duodécima. Konsa tou, ou kapab di tou décimo segundo. De menm pou twazyèm, ou kapab di décimo tercero, konsa tou ou kapab di décimo tercero. Ok? Sa vle di, men apati de 2, rive nan la, apati de 2 twazyèm, de trèzyèm pou di katòzyèm nan, se sa ki pli enpòtan, pou di katòzyèm nan, pa gen yon fason ou ka di katòzyèm nan tou senp, tankou la, lè w ap di trèzyèm ou di décimo tercero. La w ap bezwen konnen kòman yo di dizyèm pou di katòzyèm. Dizyèm nan se, yo di dizyèm se décimo. Pou di katòzyèm nan, w ap chache kòman yo di kat. Yo di katriyèm, w ap chache kòman yo di katriyèm, dizon. Katriyèm nan se cuarto. E lè sa w ap di, se décimo, dizyèm lan, plis katriyèm lan, l ap vin ba ou katòzyèm. Lè sa w ap di décimo cuarto. Ou bezwen di kenzyèm, se décimo, tande byen, ou bezwen di kenzyèm, se décimo quinto. Ou bezwen di sèzyèm, se décimo sexto. Ou bezwen di disetyèm, se décimo séptimo. Ou bezwen di dizuityèm, se décimo octavo. Ou bezwen di diznevyèm, se décimo noveno, ya. Décimo noveno. Jis ale, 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 jiska ventyèm, ok? Ventyèm, yo di ventyèm an espanyòl se vigésimo. Ventyèm se vigésimo. Vigésimo. Trantyèm se trigésimo. Si w bezwen di venteyinyèm, se vigésimo primero. Vigésimo segundo. Ale, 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 ok? Ou bezwen di trantyèm se trigésimo. Ou bezwen di karantyèm se cuadragésimo. Ou bezwen di senkantyèm se quincuadragésimo. Ou bezwen di swasantyèm se sexagésimo. Ok? Ou bezwen di swasanndizyèm se septuagésimo. Ou bezwen di katreventyèm se octogésimo. Ya? E pa octa non, se octo. Paske, an egzanp, uit, yo di uityèm se, hein? Yo di uityèm se wè, octavo. Ou panse si yo t ap di katreventyèm, ou ta di octagésimo? Non. Li vin octo. Li vin octogésimo. Ya. Trè veyatif sou sa. Katrevendizyèm, yo di nonagésimo. Santyèm se centésimo, ya? Centésimo. Sa vle di, ou menm ki pral konnen sèlman jan m di w la, si w bezwen mete 81, 80èm, ou bezwen mete 72èm, 73èm, kounye a w ap sèlman mete, w ap sèlman konn kòman yo di sa, epi ou plis li pa yonn nan sa yo bezwen an. Si se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ou konprann? W ap sèlman mete yo epi pou kapab di. M panse ke apati de sa yo, pa genyen yon nimewo òdinal ou bezwen di pou pa di l. Ok? Pa gen yon nimewo òdinal ou bezwen di pou pa di l. Se trè, trè, trè enpòtan pou nou memorize yo epi gade videyo e tande videyo. Ok? M panse ke se la n ap fini avè w nan pati chif yo. Dakò? Nou espere ke ou rete, ou swiv, epi pou abòne ansanm avèk nou, epi kòmante, epi pataje videyo yo pou plis moun kapab wè l, pou kapab tande l, e sa ap pèmèt nou menm tou nou ankouraje. Que Dios te bendiga, que Dios te ayude a comprender un poquito más claro, igual que nosotros. Chao.